With a melody, you surround me with a song. Mes frères et sœurs, amis de partout, kèlkeswa kote w ap tande m nan nan lè sa a, mwen di Bondye mèsi dèske li pèmèt nou antre nan prezans li. Nan kad gran randevou sa a nou genyen, e l'heure est à la prière. Se zanmi w, frè w, frè Ebel, ki dispoze pou ansanm nou ale kote Bondye. Nou di Bondye mèsi de se ke li pèmèt n ap viv ankò. An depi de nenpòt sa nou ta ye. Nan nenpòt sa w ye, lefèt w ap respire ankò. Nou bay Bondye glwa pou ou. O non de Jezi. Nou salye ou menm k ap tande nou kèlkeswa kote w ap tande nou sou latè. Ou menm k ap tande nou an Ayiti, an Repiblik Dominikèn. Ou menm k ap tande nou dan lèzantiy. Ou menm k ap tande nou an Amerik di Sid, Brezil, Chili, Ajantin. E ou menm k ap tande nou Venezyela osi, Ondiras, Ekwatè. E Amerik di Nò, Kanada, Etazini, Meksik. E zanmi Lafrans yo. Zanmi k ap tande nou an Swis, an Bèljik. Zanmi an Almay yo. Nou bay Bondye glwa dèske l pèmèt nou ansanm. Nou pa ka bliye sèvitè nou avèk lòt ekip ki an Chin, Taywann, k ap resevwa priyè sa chak jou. Nou bay Bondye glwa dèske li pèmèt nou ansanm. Se zanmi w wi, frè Ebel. Zanmi w. Ah, Satan te dèyè kanpe nou. O non de Jezi, nou repati pou pi bèl. Pou pi, e nou pi terib o non de Jezi. Nou plis motive ke jamè o non de Jezi. M ta renmen w tande pawòl sa. Mwen pa esklav ankò, mwen lib. Mwen se pitit Bondye. Alelouya! Amen. Mwen pa esklav Satan ankò. Mwen se pitit Bondye. M ap mande w dispoze kè w nan lè sa a pou ansanm nou al beni nan prezans Bondye. Nou di Bondye mèsi pou tout moun ki t ap priye pou nou. Mèsi pou tout moun ki ede nou pou nou kontribye nan dosye telefòn nan. Malgre nou poko fin oke avèk sa, men nou di Bondye mèsi pou ou. Malgre tan di a, ou brave l. Alelouya! N ap di remèt nan men Bondye zanmi nou yo, zanmi nou frè Prisyen ki madanm ni ki pa twò byen. Nou di Bondye mèsi pou sa l fè pou sè Woz. Nou n ap kwè Bondye ap kontinye kanpe ankò pou sè Wod, pastè Senvil, sè Fanès, yo anpil. Nou yo anpil, yo anpil pou nou site non yo nan Fort Lauderdale, la famille Octobre. Ke Bondye beni n, ke Bondye beni n, la famille Daniel Douvensky, ke Bondye kanpe avè n nan New York, sè Livia avèk tout zanmi nou yo, la famille Lamartine, ke Bondye beni n. Nan Massachusetts, yo anpil, m pap ka site non tout, m pap ka site non non, m pa vle nou fè jalouzi. Men kèlkeswa kote w ap tande m nan la, moun ki mande priyè espesyal pou maladi yo, ann al kot Bondye. Ann al kot Bondye. Amèn, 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 amèn. Dispoze kè w. Gade, ouvè Bib ou avè m nan lè sa. M pa vle lè n ap priye se sèlman w tande priyè non. Fò tou abitye priye nèt pou vin gon abitid priyè wi. Lè nou fin fè priyè sa nou voye l ba ou. Se yon stat nou stat ou wi. Se yon kout boustè nou ba ou. Ou menm tout kote w ye priye wi tande. Tout kote w ye priye. Priye nan machin priye, nan travay la depi w gon ti brek priye, nan lopital la priye. Priye, priye. Ouvè bib ou avè m. Alelouya. Ouvè bib ou. Jan 8, vèsè 36. Jan 8, 36. Ou konn ki sa l di? Hein? M ap ba w sekrè, wi. Yon bèl vèsè m ap pataje avè w maten an. Jan 8, 36. Jan 8, vèsè 36. Ou konn ki sa l di? Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Ban m repran l pou ou ankò. Jan 8, 36. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. E se sa yo te ap chante la a nan lè sa. L ap di, mwen pa esklav ankò, mwen lib. Mwen se pitit Bondye. Alelouya. Mwen pa esklav ankò, mwen lib. Mwen se pitit Bondye. I am a child of God. A child of God. Deklare sa, deklare l. Mwen se pitit Bondye. Amen, amen, amen. Mwen se pitit Bondye. Si donk le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Mwen pa esklav ankò, mwen lib, mwen se pitit Bondye. Nan lè sa, Jezi pa pale de libète. Li pa di vous serez libre, men li di vous serez réellement libre. Ou konnen gen moun ki lib men ki pa lib reyèlman? Gen pati nan vi l ki pa lib. Gen moun ki lib, li aksepte Jezi men gen yon maladi ki kenbe l an esklav nan kò li, kenbe l an esklavaj, li pa libète, li pa libere de maladi sa a. Gen moun, gon espri dabesman, li toujou kwè li pap rive, li toujou kwè li pap sesi, li pap sela, o li menm, gade, se mal yo sèlman dyab la fè l panse, li kwè l ap mouri avan lè, li kwè l pap soti nan sa l ye, o mwen menm si te gon bon bagay mwen ki ta jwenn li, si te gon bagay serye yo t ap regle mwen ta met ladan l, ey, ou libere, reyèlman, ou ka tout sa Bondye vle ye. Tout sa Bondye vle ou ka sa. Ou ka gran nan Bondye. Ou ka libere de maladi sa. Ou ka soti anba chèn sa. Anba chèn demon sa ki kenbe fanmi lan. Tout moun ki parèt se la pou yo rete. Pa janm gon moun ki pran pwomosyon vre. Ou ka libere o non de Jezi amèn amèn. E se pou sa m kanpe la nan lè sa. Se pou sa m sou de jenou m. Sou de jenou m pou. Se pou soti o non de Jezi. Si le si donk le fils vous affranchit. Vous serez réellement libre. I am no more slave, I'm free. Mwen pa esklav ankò, mwen lib. Gade, dispoze kè w. Dispoze kè w. M santi priyè sa a gon kòd li pral kase. Gon bagay li pral rezoud, gon pwoblèm ki pral rezoud. Gon montay ki pral tonbe devan w. Jezi di, si l afranchi w, w ap lib tout bon. Tout bon, totalman, reyèlman. Gen moun la ki pa janm gen lapè. Li toujou gon twoub. W ap libere de twoub sa o non de Jezi paske Kris afranchi w. E pandan m ap pale la, si gon moun ki poko aksepte Jezi, apre m pral bay nimewo m, rele m. N ap priye avè w kèlkeswa kote w ye sou latè. Ou ka rele nou pa WhatsApp. N ap ba w nimewo a. Ou va jwenn nou, n ap priye avè w. Paske si ou pa jwenn ak Kris, pa gen libète pou ou. Ou ka libere de tout twoub sa. Ou pa ka nan, ou pa ka dòmi nan nwit. Ou toujou gon konba w ap mennen. Pou lòt kabann se yon lye de repo, ou menm kabann se yon chan de batay li ye. Ou toujou gon lagè, tout moun konnen w ap dòmi. Bon ou tèlman tire kou ou bay lòt moun kou, ou anpeche moun dòmi tèlman w nan batay ak dyab wi. W ap libere kounya o non de Jezi alelouya. Gade ranmase fòs ou, ranmase kouraj ou. Si donk le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Se pou lè w moute yon kabann ou dòmi. Libere de espri abesman, libere de enposiblite sa yo. Tout dèt, gen moun gen moun k ap sèvi Bondye, men l gen espri dèt. Si l fin peye sa l te gentan pran nan men sa ankò. Gen moun se pran nan men lòt pou l ka konble de dèt, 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 peye dèt. Bondye pa rele w pou viv vi sa mon frè e ma sè. E pa sa Bondye rele w pou viv. E pou libere de tout bagay. Mwen se youn ki te ansyen esklav men m lib o non de Jezi. Mwen lib, mwen lib, mwen lib, mwen lib. Mwen nan yon lòt mond kounye a. M ap viv nan yon mond libere e yon libète total, yon libète reyèl. Ke pawòl sa akonpli nan vi w kounye a o non de Jezi. Si w nan prizon, sezi libète w. Di Jezi w te mouri pou mwen pou m ka libere e libere totalman, reyèlman. Seyè m vle libète a total. M aksepte Jezi deja men m poko libere. M gen pwoblèm ki mare m toujou. M gon kòd, m gon bagay vire tounen se sou mwen moun ap di. Vire tounen bouch ap lave sou mwen. Libere m de vye bout pawòl sa yo, madichon sa yo. Gade, gade nan fanmi w te ye, gen bagay yo te di. E tout moun ki te sot nan fanmi an gon dyab ki pou ap domine yo. Di Seyè mwen se yon lòt pèp. Mwen se yon pèp k ap adore. Mwen se yon pèp k ap chache Bondye. M pa dakò pou m anba bondage sa ankò. M pa dakò pou m anba jouk sa ankò. Ah! Èske w la? Èske w sezi sa? Èske w sezi jan w pral priye kounye a? Mwen pa esklav ankò, mwen lib. Mwen libere anba bondage yo. Mwen delivre. M ap sèvi Bondye. Deklare sa sou lavi w kounye a. Ann al priye, ann al priye, ann al priye, ann al priye. Ann al kase kòd, ann al jete chèn yo. Ann al woule wòch yo o non de Jezi. Gen bagay se pou deklare l wi, se pou kwè pou kwè l e pou viv li o non de Jezi. Se pou di, ey, maladi sa k ap mache touye tout fanmi m nan, ey, mwen lib anba l paske m se kretyen. M se kretyen, m pote non Jezi. Mwen jwenn libète reyèl o non de Jezi. Dispoze kè w, ann ale, pran pozisyon. Pran pozisyon pou n ale priye. Amèn, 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 amèn. M santi prezans Bondye nan lè sa. M santi gon lame syèl la pral relache pou al batay pou tout moun k ap resevwa priyè sa. M santi gon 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 lame, amèn, amèn, ki prè pou lagè. Dispoze kè w, dispoze w. Bondye pral batay pou ou nan lè sa. Amèn, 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 amèn. Ann ale kot Bondye, ann al kot Bondye. Papa nou ki nan syèl yo. Ou menm ki pi fò pase tout lòt yo. Ou menm ki pi pwisan, ki janm egziste. Oh, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Dèske w pèmèt nou reprann priyè sa ankò. Mèsi anpil Bondye, dèske w pèmèt li vre. Wi nou lib, pèp ou lib. E nou gen libète a reyèl. Se nou k pou dakò l, se nou k pou sezi l. E nan lè sa a, m sezi libète a reyèlman. Pou mwen avèk chak moun k ap tande priyè sa a. Mèsi dèske yon lè w te debake w libere m. E m ka bay garanti. Mwen se temwen ke ou ka libere moun totalman. Amèn, amèn, amèn. Ou libere moun nan nanm yo anba peche, anba demon. Gen de peche k ap domine yon ras, gen de vye mès, gen de vye santiman, gen de demon, gen de moun nan ras li fèt la, tout fanm la, se pou, se pitit san papa. Li pa ka marye. E gen fanmi tou, menm si w wè tout yo marye, yo tout marye, men tout maryaj yo kraze. Libète yo pa t reyèl. Men dezòmè, nan lè midi sa, o non de Jezi, nan lè sa, mwen leve men m pou yo e m deklare ke libète yo reyèl o non de Jezi. Ke libète yo reyèl, ke libète yo reyèl. M leve men pou yo. M leve men pou yo. Yo se pitit Bondye. O non de Jezi, yo se pitit Bondye. Libète yo dwe reyèl o non de Jezi. Libète yo dwe reyèl paske yo se pitit Bondye. Yo gen ak de nesans Jezi ba yo. Alelouya, alelouya, alelouya. Yo, amèn, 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 amèn. Yo gen ak de nesans Jezi ba yo. Yo se pitit Bondye. Atravè Jezi, yo vin pitit. Car il est écrit. Amèn, amèn. Seyè, o se li ki pral di, men sila yo ki kwè nan li, ki resevwa l, li pral vin ba yo pitit, pou yo vin pitit Bondye. Seyè, nou di w mèsi dèske nou gen yon libète total. Gade yon van de libète k ap soufle sou legliz la. Gade yon van de libète k ap soufle sou entèl ki lopital la. Kounye a menm kote w ye a, di o non de Jezi, Seyè, m vle libere de maladi sa a. M deklare m libere de maladi sa a. Mwen libere de tout sa fanmi te di. Mwen libere de pwoblèm sosyal, libere de pwoblèm ekonomik, libere de pwoblèm peche. Gen de baka kante nan yon vi, li di chita sou lavi moun nan fanmi an, tout pou fini menm jan. Seyè, nou deklare libète o non de Jezi. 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 Libète, libète pou li. Libète pou li anba bouch moun k ap pale l mal. Libète pou li anba pwoblèm pa ka travay. Menm si l jwenn yon bon travay, li p ap fè anpil tan ladan l. Gen moun menm si l ap travay, li pa fouti wè sa l fè. Nan lè sa a, m leve men pou mande libète pou yo. Gen moun k ap touche lajan, men l pa fouti wè sa l fè. Li fin mèt touche jodi, demen se mande l pral mande moun prete. Paske gon bagay yo te di sou do l. Gon bagay yo fè sou do l. Li gon rad li kloure yon kote. Kounye a menm m ap mande ke le vent du Saint-Esprit al rache yo, rache yo, kote yo kloure nan demanbre, kote y al antere boutèy sou non yo, kote gen kòd ki mare, rache yo, kote balèn ap limen yo, nou etenn yo pa la puissance du Saint-Esprit, o non de Jésus, nou etenn yo, nou etenn balèn yo, nou detere, kounye a nou mande ke latè tranble, kounye a menm, ke gen boutèy ki rache, ke gen boutèy ki vole, boutèy yo mare kòd nan kou l sa, boutèy non entèl ekri anndan l sa, o non de Jezi, libète reyèl, libète total. E nou di w mèsi Seyè, dèske ou pral voye temwayaj. Mèsi o non de Jezi, mèsi, mèsi Seyè. Dèske bagay yo pral chanje. Mèsi dèske van vire. Mèsi dèske Seyè ou pral leve tèt pèp ou. Ou pral leve nou. Mèsi Jezi dèske w ap batay. E kounye a menm, nou di w mèsi dèske ou dispoze yon lame danj. Kounye a menm ki kòmanse ap batay pou chak moun ki tande priyè sa. E menm sila k pa tande l, Seyè, ou konnen yo. Seyè, men nan men w. Ekip Jacksonville, Fort Lauderdale, Miami, New York, Massachusetts, Sendomeng, La Romana, ale, kapital, Lafrans, sèvitè w Seyè, sèvitè w Bondye, ale pou li non Bondye, sè frè Bazil, ale pou li non Bondye, ale pou sè Aneda Laurent an Frans, ale pou yo nan Bahamas, ale pou yo non Bondye, ale dan Lèzantiy, ale Bondye pou doktè nou yo ki an staj, se an Frans, Giyàn, e Matinik, Gwadloup, kanpe pou yo Bondye, kanpe pou les messagers du dernier temps, kanpe pou suivons Jésus, kanpe pou la volonté de Dieu, kanpe pou chak moun kounya, kanpe pou non w, kanpe pou yo, pou libète yo reyèl, pou yo ka danse, gen moun ki gen Jezi men li pa janm an pè, oh, tonbe dyab, kounya menm nou kòmande o non de Jezi, ke kòd sa yo kase, ke glwa Bondye manifeste, amèn, amèn, amèn. Olabashayabakalabakuya. Amèn, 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 amèn. Kon van libète soufle kounya pou konplete tout sa k te enkonplè nan lavi nou o non de Jezi. E nou di w mèsi deja Seyè dèske w aji pou yo. E mèsi dèske w ap bay temwayaj. E n ap gen temwayaj pou nou pibliye avèk pèp ou o non de Jezi. Mèsi anpil Seyè o non de Jezi nou ba w glwa. Amen. Bondye beni w, Bondye beni w. Nou prale tèmine. Se. Se te frè ou, frè Ebel. Si w ta vle kontakte avèk nou, ou ka rele nou nan 36 47, alò se plis 509 pou Ayiti, se Ayiti m ye kounye a, plis 509 36 47 77 07. Ban m reprann pou ou ankò, plis 509 36 47.